e petèt ke m pa t dwe live. Paske gen anpil moun k ap ekri m, k ap di m, non Chichi, pa monte live, pa di anyen, ou pa gen anyen pou di. E 11h26, toujou gen kouran lakay mwen, tout nwit, yo konn pran l nan maten, 11h26 yo pran kouran. Manman m ap kouri, ap pran, ap chèche alonj pou pase dèlko, pou m ka live, anyen pa ka fèt. Pase dèlko, moun k ap pase dèlko a pa konn kijan pou l pase dèlko, anyen pa ka fèt. So, yo resi arive pase dèlko a, ki fè m gon ti limyè nan vizaj mwen la. E m te vle kòmanse avèk mizik sa, paske se yon mizik ki te make m. Paske m t ap respekte lè m nan, lè m te bay la. Oh, 37 800, 37 900? Ok. Sa montre m ke nou renmen zen anpil. Oh. Oh, 38 000. Oh, oh. Oh. Ok. Bon. M p ap twò fokis sou sa. Paske gen anpil moun ki te ban m konsèy pou di m ke gen anpil moun ki pral gade m live. Fè l sou YouTube. Fè l sou YouTube. E pou mwen ka e pou mwen ka gen kòb back, kòmsi yo ka monetize YouTube mwen, m ka fè anpil kòb, et cetera. Sa pa te enterese m, paske se pa lajan m bezwen fè, se lè pwen mwen vle mete sur les i, mwen vle eklèsi kèk bagay. M pa vin la pou m fè kòb, m pa vin la pou m fè buzz, nou konnen ke m pa stil de moun sa. Bienvenue, bienvenue nan live mwen an. Oh. Oh. M ap raple nou ke se Gracies ki penyen m, tout sa. Nou konnen nou deja an karantèn. Tout moun an chankrany. Mwen menm m pa an chankrany, cheri, pa fè sa. Wè? Oh. Oh. So, Barbie Store sou mwen. M pa vin jwe. Guys, m pa vin pèdi tan la. An nou ale droit au but. Mwen te di ke m ap live a 11h30 pou mwen fini avan minwi. Kòm nou rele m manman demon, petèt ke se sa k fè Bondye vle ke se nan lè sa m lage l pou montre ke mwen se vrè manman demon an, pou montre ke mwen konn vole. Jan nou wè la, m pa vole. M pa konn vole a minwi, m pa lougawou. A minwi, se sou kabann mwen m ye avèk fanmi m, nan chanm mwen, lè m dòmi pou kont mwen. M pa konn vole nan nwit. Sa fèt a minwi, se pou yon rezon, men se pa mwen ki chwazi l. E ou pèdi twòp tan deja la menm. Wi. M prale rapid. Premyèman, m ap remèsye Bondye nan syèl la ki pèmèt mwen ka live jodi a. Paske premyèman, m te ka swa sou kabann lopital, swa nan lari a m fòl, swa m mouri. M te ka pa la. So m ap di mèsi, mèsi Bondye paske li pèmèt mwen la jodi a pou m live avè nou, pou m pale avè nou. Se premye fwa m ap pale avè nou. So, sa se gras a Bondye. Dezyèmman, m ap remèsye manman m. Manman m, m pa pral di, bon, m pa pral rantre nan detay. M ap remèsye manman m. M ap remèsye vrè fanatik mwen yo ki kwè nan mwen, ki kwè ke m pa moun sa ke yo ap montre sou rezo sosyo yo, ke y ap ridikilize sou rezo sosyo yo, ke y ap blaze sou rezo sosyo yo. M pa moun sa yo. M ap remèsye yo lefèt ke yo kwè nan mwen, lefèt ke y ap ekri m, y ap di m pou m di yon mo. M ap remèsye kouzin mwen Louise, m ap remèsye kouzen m Jean Faustin ki te la pou mwen lè ke m t ap goumen ansanm avèk Wendy nan nwit, yo te kanpe avè m. Lè. M pa t ka jere tout bagay pou kont mwen. Yo te rete avè m, lè Wendy ajite, se mwen menm, se yo ki te la avè m. M ap remèsye yo pou sa, pou nay ke yo te bat avè m. E live sa, m pa fè l pou mwen klarifye anyen, paske m pa nan tribinal. M konnen gon sèl kote nou pral jije, se nan syèl la. M pa pral jije devan lèzòm. Mwen pa pran nan pwovokasyon. Pa enkyete nou pou sa. M jis fè live sa spesyalman pou manman m. Manman m sa ki chè a mwen menm. Manman m sa ki te kanpe avè m nan moman sa, nan sitiyasyon sa, ki pa t janm lage m. Minwi, 1 è, 2 zè, 3 zè di maten, ki te toujou kanpe avè m. Nou ka rann nou kont ke nou te toujou konn ap pale yon pakèt bagay e lè bagay la te frèch, lè Wendy te sòti mizik li, lè m t ap soufri anpil, se nan moman sa m te ka di bon m deklannche, m pa ka kenbe ankò, m ap lage prèv, m ap lage videyo, m pral live, m pa moun, m pa jan de fanm konsa. Manman m gon bagay li aprann mwen, se pou sa m fè live sa jodi a. Fòk ou fòt. M pa nenpòt ki fanm. M pa nenpòt ki fanm. N ap gade m la, m pa nenpòt ki fanm. So, m pa t chwazi live nan epòk sa. Se pa kounya ke m ta pral pran nan pwovokasyon pou m ta vin ba nou eksplikasyon, oubyen m ta vin nan tribinal. Men non, retire sa nan tèt nou. Mwen live la pou m mete les points sur les i. E m pa vin pèdi tan, m pa gen twòp tan. Lè sa a se lè dòmi l ye, m pa gen twòp tan pou m pèdi. Dayè, live sa, se Wendy ki ta sipoze fè l. Se pa mwen. So m pa pral di twòp bagay, paske gen anpil bagay se Wendy ki gen pou l di yo. M pa pral di twòp bagay. M pa pral di twòp. M pa pral di twòp. E jan m di nou an, manman m te ede m anpil. Nou konnen ke manman m still an dèy. E li frajil nan moman. Li monte, li toujou ap sipòte m, ap gade tout sa y ap di de mwen. Se sa k fè ke bagay sa yo rive jwenn li. Li wè ke moun ap di, li se manman lougawou. Talè wi. Non. E pa manman lougawou non. E manbo. Manman m se manbo. Manman m se manbo. Hey! Manman m se manbo. So bagay sa yo li deranje l. Menm lè se yon fanm ki fòt li ye, li pa renmen montre pitit li ke li fèb, ke li pa ka jere kèk bagay, men m ka wè sa nan zye li. Mwen konnen manman m ase. Ok, lè yo di manman m se manbo, sa vin fè m mal, sa vin fè l mal tou, li wè ke li te la avè m, l ap di mwen menm ki manbo a, mwen menm, mwen menm ki manbo. So, tout sa m te fè, m te la pou Wendy, bagay konsa, se mwen menm ki manbo. Nou konnen ke se mwen menm ki yon figi piblik, mwen se premye atis nan fanmi m. Pa t gen atis nan fanmi m. M pa pran sa kot on tonton, m pa pran sa kot on matant, m pa pran sa kot manman, m pa pran sa kot papa. So, se mwen menm ki premye atis nan fanmi m. So, moun yo pa konn jan de bagay konsa. Sa vle di, manman m pa konn bagay moun ap antre nan vi prive moun. Manman m pa konn jan de bagay konsa. Li pa konnen yo. Li jis wè m ap evolye. Lè l ale sou YouTube, li toujou konn deplase al nan kèk spektak mwen, al sipòte m. Men manman m pa konnen jan de bagay konsa. Li konnen vi prive rete vi prive. Lè m ap gade nan zye l, m wè l ap monte sou YouTube, li wè tout sa y ap di, e y ap voye sou WhatsApp ba li, voice note, kote moun ap di l ke li se manman demon, yo menm di se matant, se lòt bò, whatever. Sa yo deranje l. Sa yo deranje l. E mwen menm, mwen plis fè live sa pou li. M pa vin fè l pou nou, bann epav, bann sanzave, ki pa gen anyen pou fè. Dayè wè nèg, N ap tande m? Wè nèg ki fè videyo, ki di manman m se manbo a ki ap travay avèk chèf bandi, ki bay chèf bandi. Wè si m ta jwenn nèg sa, cheri, m ap pale avè w. Wè si m ta jwenn nèg sa, m ta pran yon kòd, mare grenn li. M ba l yon premye ne, m ba l yon dezyèm ne, m ba l yon twazyèm ne pou m make sure ke li sere ase. E m ta pandje l tèt anba. Lè m fin pandje l tèt anba, kòd sa m fin mare l avè l la, m ta pase l nan plafon. M t ap pran pwent kòd la, m t ap rale l pou m pandje l. So, nou ka konprann sansasyon an. Nou ka konprann, m t ap rale l konsa. M t ap rale l konsa. Paske manman moun pa jwe a sa. Moun pa jwe a sa. Paske mwen menm mwen resevwa yon edikasyon ki pa sanble avèk lòt. M resevwa yon edikasyon ki pa sanble avèk lòt. M pa leve konsa. M pa leve m jwenn manman m e nan pale moun mal, nan al ka ougan. M leve m jwenn manman m pral legliz, cheri. So, lè li wè jan de bagay konsa, li fwase l. Sitou li an dèy, sitou li poko fin geri. Sa vle di lè li wè bagay sa yo, y ap blese l. M wè anpil moun ki bezwen fè bòz sou do fanmi an. M wè moun k ap fè, k ap pale, k ap di wi, mwen pran machin mwen sesi. M wè yo. M p ap ba nou exposure a. M p ap ba nou l. M p ap menm site non nou. Dayè m pa menm konn non nou. Toujou kontinye fè makak nou. Toujou kontinye. M p ap ba nou l. Sa m ap di nou guys, e pou m kontinye, manman m sa, se sa k fè m vin la pou m defann li. Premyèman, m pa vin pou m defann li sèlman. M vini pou m pale de li. M vin pou m fè live sa nan bi pou mwen pale. Paske vrè fanatik mwen yo ekri m, yo vle sòti nan konfizyon. Yo vle sòti nan dout. Paske yo vin rive yon kote yo pa ka defann mwen ankò. Paske yo pa gen ase agiman. Mwen fè l pou yo. Y ap ekri m, y ap di m, Chichi, fò di yon mo, fò bagay, fò bagay. E mwen fè l pou moun ke mwen te ye avan, byen avan ke m te yon atis, ke m te yon figi piblik. Paske atis la, se yon tit li ye. Se yon tit li ye. M se yon moun, m gon yon edikasyon ke m te resevwa. M gen yon fanmi. So, piga nou confuse. Wi, Chichi ap fè nou ri. Wi, Chichi gen bèl ti vwa. Wi, Chichi this, Chichi that. Men Chichi se yon moun avan tou. Chichi gon vi prive. Chichi te gen mennaj li. Chichi te gen nèg li. Se pa t relasyon piblik ke l te ye. Se yon relasyon prive ke l te ye. Dayè, m t ap afiche l sou tout rezo sosyo yo pou n te wè. Wi, m konn gen pwoblèm a nèg mwen. Nou konn konnen? Non. Wi, nèg mwen konn fè m dous. Nou konn konnen? Non. Nèg mwen konn ban m pwoblèm. Nou konn konnen? M konn bay nèg mwen pwoblèm tou. Nou konn konnen? Non. Mwen konn sikre nèg mwen. Nou konn konnen? Non, nou pa konnen. Nou pa konn anyen de vi prive m. Sa vle di, se sa k fè m wè ke m pa gen eksplikasyon pou m bay pèsòn moun. Nou konprann sa? M pa gen eksplikasyon pou m bay pèsòn moun. Ke manman m vin lave, manman m te ede m anpil. Wendy, Wendy, m pa vin la pou m pale twòp. M pa vin di twòp bagay. Wendy, Wendy te gen tout pwoblèm sa yo. Wendy se pa yon moun ke m pral afiche. Nou wè? Ansyen telefòn mwen? Sa se iPhone 10 mwen, ansyen iPhone mwen. Tout prèv yo la. E menm Wendy te konn ap di m, cheri filme m, record mwen. Moun ap rele m, e moun k ap rele m yo m ap block nou. Moun k ap rele m yo ankò yon fwa, pa rele m, sinon m ap block nou. Nou wè telefòn sa, se ansyen telefòn mwen. M gen tout ansyen videyo, tout souvni, tout bagay de ex mwen sou li. Men m p ap janm montre nou yo. Nou konn poukisa? Paske se Wendy ki gen pou l pale. Se Wendy. Pa rele m. Talè, talè. Nou genlè pa konprann. Moun pa rele m nan moman. Talè, wè si moun sa rele m ankò, m ap jis blòk li. Wi. Ban m ranje cheve mwen. Paske gon jan pou ye nan dans le live. Ok. Wi. Pou m kontinye. Wendy, Wendy, Wendy pa t ok pandan yon moman. M konn kiyès Wendy ye, se mwen ki t avè l, se mwen ki konn ki moun ke l ye. E sa k fè nou te ansanm, se paske nou match. Eskize m wi mezanmi. Moun ap rele m pasi pala, m ap fè nou konnen ke gen moun ki pa vle m live, ki pa t vle m live jodi a. Gen moun ki ap ban m konsèy pou m pa monte live, gen bagay pou m pa di, eksetera. Men mwen menm, m se yon grenn nan bouda m ye, depi w wè m fin di yon bagay, mwen kanpe dèyè l. E tout nevè yo la, dizè yo la, m pa t panse ke m t ap live. Tout fanmi m ap rele m, gen kèk moun k ap rele m, y ap di m pa di anyen, pa monte live, pa di anyen. Men mwen menm, lè w wè m fin di yon bagay, m kanpe dèyè l. Tout sa w wè m di, m kanpe dèyè l. E konsa m ye, m kanpe dèyè l. Moun yo fè m pèdi nan sa m t ap di a. Tèlman y ap rele m. E m ap di nou ke Wendy pa twò oke. M pa vin la pou m rantre dans les détails. E jan m te di nou an, sa se ansyen telefòn mwen ki gen tout prèv sou li. Tout bagay nèt. Tout bagay nèt sou li. Men m ap jis kite Wendy klarifye nou, mete les points sur les i, e Wendy ki gen pou l di sa l pou l di yo. M pa pral di twòp. M jis twouve ke yo sal non fanmi m ase, yo sal non m ase. E m pa ka rete nan silans mwen. Gen anpil moun k ap di m pa rete nan silans mwen, paske se pa moun sa ke yo te konnen. M ap di nou ke manman m sa ke y ap rele Manbo a, se manman m sa ke m te pran Wendy lè li te kòmanse kouri nan apatman an, lè li pa t oke. Tout moun konn sa deja. Lè li pa t oke, lè bagay la pèsekite l, l ap fè l fè tenten. Se Wendy sa mwen kouri al chèche lakay li pou m pran mennen lakay mwen. Bagay la te kòmanse pran Wendy lakay li. E Wendy, manman m pa t janm al lakay Wendy. Manman m pa t janm al lakay Wendy vin wè m, kò jan nèg la te di l la, nèg djòl si a. Jan m te di nou an, nèg sa si m te jwenn li, nou konn sa m t ap fè l deja. Lè mwen pran Wendy, lè m ale, m pa konprann sa k ap pase Wendy. Mwen jis di ke sa k ap pase Wendy la, m pa konn viv bagay sa yo. M di ke se yon bagay yo fè nan apatman pou Wendy. M pa konnen sa li ye. Mwen pran l, mwen di m pral nan otèl avè l. Lè m pran Wendy, m di m pral nan otèl avè l. Pandan m ap pase bò lakay mwen, m di m pa ka pran l, m di m pral nan otèl avè l, se mwen menm avè l sèlman. Si l gon bagay nan men m, menm sa k te pase yo, kisa m pral fè? Ki moun m pral rele? M di m gen lakay mwen, m pral lakay mwen ansanm avèk Wendy. M pa kyè de anyen, m pral lakay mwen ansanm avèk Wendy. M pran Wendy, m pake machin nan bò lakay mwen, mwen monte ansanm avèk Wendy, mwen ouvè pòt chanm mwen, mwen mete Wendy nan chanm mwen, m monte anlè a, kot manman m, m al di manman m ke Wendy la, e Wendy gon bagay y ap fè l ke m pa konprann, e li gon bagay k ap pèsekite l, bagay la ap fè l pè. M vin la avè l. Manman m t ap lave tèt ti nyès mwen Dora. Manman m kouri pou l kite tèt Dora. M di, non manman, ou mèt kontinye lave tèt Dora, wa tounen aprè. Epi, m al jwenn Wendy. Lè m desann anba a, m di Wendy, manman m ap vin jwenn ou. Wi manman m se granmoun li ye menm jan a tout granmoun. Pran pòz nou pa konnen ke tout granmoun se granmoun. Manman m vini, manman m pale avèk Wendy, manman m wè ke se yon movèz espri k sou li, m pa konnen sa l te ye a. Manman m simen sèl, li voye sèl, li voye al chache sèl pou li, li simen sèl, e li limen lansan, bagay konsa, pou li chase movèz espri. E pou sa m te mennen l lakay mwen, paske se yon granmoun, granmoun ret granmoun. So, Wendy ap di manman m mèsi, mèsi pou tout bagay. An aswè, Wendy dedouble, manman m rete a 2 zè di maten, li pa janm al dòmi pou l ka rete avè m lè Wendy pa santi l oke pou l ka rete avè m. Mwen menm k ap di manman m, ou mèt al dòmi, al fè yon repoze w, si m bezwen w m ap rele w pou w ka ede m. Mwen gen kouzen m, Jean Faustin, mwen gen kouzin mwen Louise, mwen gen manman m, kiyès ankò? Wi, se 3 moun sa yo ki te kanpe avè m. Yo te toujou avè m nan nwit, lè bagay la ap atake Wendy, se yo ki te la ansanm avè m, paske mwen m pa konn anyen. Se yo ki pou t ap kenbe m, paske bagay la ap fè l kouri, l ap toumante li, se yo ki te kenbe l. Kounya la pou moun kanpe pou di wi se manman m ki se, kòman? E, manman, pa lougawou non. E, manbo, manman m se manbo. Pa manman m non, matant mwen se manbo. Tout moun bezwen fè views sou tèt ti chichi. M ap di nou yon bagay, chichi sa ou wè ki rive kote ou wè l ye la, li poko menm fin rive non. Li pa t pyetine moun, li pa t mache sou moun. Li pa t chèche fè buzz. Li pa t chèche peze moun pou l te moun ke l ye a. Se yon don ke Bondye te ban mwen. E mwen te pèsevere, mwen te pèsevere jiskaske mwen gen non sa a. Sa vle di, fè de mèm, nou menm medya yo, m pa bezwen konnen nou menm ki bezwen fè, nou menm ki bezwen pase, nou bezwen parèt. Fè de mèm pou nou ka yon moun nan vi nou. Paske mwen menm, m pa t mache sou moun, m pa t antere moun, m pa t fè buzz, m pa t fè anyen pou m te moun ke mwen ye a. Eseye fè de mèm. Petèt ke nou te ka yon egzanp. Petèt ke nou te ka yon modèl pou yon lòt k ap vini. E sa fè m plezi le fèt ke mwen chaje modèl, mwen chaje moun kòmsi ki ap swiv mwen, ki ta renmen tankou m, m pa di tankou m, men ki ap swiv tras mwen. Paske mwen menm, m pa t janm fè anyen mal. M pa t janm mache sou pèsòn moun pou m te moun ke m ye a. Alò, m ap di nou, pou la tout dènyè fwa, mwen fè live sa pa pou mwen. M fè live sa pou plis manman m. Paske li still an dèy, li still frajil, gen bagay li ap eseye montre m ke li fòt, men li Li pa ka. Li pa, li, franchman, li pa ka, li pa ka pran yo. So, m twouve ke m te tèlman gen yon bon manman pou m ap gade jan li ede mwen, jan li sipòte mwen. Lè m ap goumen, m pa manje, m pa dòmi. M pa manje, m pa dòmi. E m pa fè anyen. Jis pou mwen sipòte Wendy, je m kale konsa pou nenpòt sa k ap pran l lan pou si l ap pran l fò l pran m tou. E konsa l te ye. E m ap di nou ke peyi a te lòk nan moman an. Wendy pa t ka, m pa t ka deplase ansanm avèk Wendy. Menm Leyogàn nan peyi Wendy m ta pral avè l. Peyi lòk, moun pa ka monte, moun pa ka desann. So, m te di m pral Leyogàn ansanm avèk Wendy. Premye sa m te fè, m te rele yon marenn li. M rele sè li. Aprè sa, m rele manman l, m rele papa l pou m pale avè yo, pou m fè video call ansanm avèk yo, pou m montre yo nan ki eta Wendy ye. M pa pral rete anpil, m pa gen anpil tan. Ban m wè. M pa gen anpil tan. M pa gen anpil tan pou m pale. E dènye sa m ap di nou, m te gen yon relasyon prive, m te gen vi prive m. M te avèk nèg mwen an prive. M pa t afiche l piblik. Wi, sa te rive ke te gen yon videyo ki te fèt kote ke m ap kouri dèyè l èpòt. Se sa ki te fè nou ap pale anpil. E videyo sa sòti aprè 7 jou. 6 ou 7 jou depi m fin depoze Wendy èpòt. Se aprè tan sa videyo sa sòti. Li pran lari. Wi, videyo a sòti. Ok, m vin pa ka pale avèk nèg mwen ankò. Paske tout moun te gen dout. M voye l ale, m mete l èpòt, m depoze l èpòt. L al jwenn manman l, papa l. Tout moun te gen dout, yo pa konn kiyès ki t ap fè l sa. M pale avèk Wendy 2 fwa aprè bagay la fin fèt, 2 ou 3 fwa. Wi, 2 ou 3 fwa. Aprè sa, m pa janm pale avè l, se avèk manman l, papa l ke mwen pale. So, m te di ke sa pa anyen. Petèt ke yo gen dout, yo pa konn kiyès ki t ap fè l. M pa bezwen pale avè l. Wendy ekri m sou WhatsApp. Wendy rele m lè l fèk rive. Wendy ekri m sou WhatsApp ankò. Se yon ti telefòn ke mwen te ba li. M pa t pale avè l vrèman. Se avèk manman l, avèk papa l ke mwen te pale. So, sa se yon kouzin mwen ki vin la. Yon kouzin mwen ki te la avè m. So, sa m ap di nou. Mwen, ya, m gen kouzin mwen ki vin pale avè m la. M pa t gen twòp bagay pou m te di. E jan m te di yo a ke m pa gen twòp bagay pou m te di. M kòmanse di twòp. Jan m di nou an, se Wendy ki gen pou l pale avè nou. Verite a gen pou li eklate o gran jou. Tout bagay gen pou yo eklate, tout pa gen verite ki kache. E mwen menm, m kwè ke si m se manman demon an, si m te manman demon an vre, m pa t ap la nan moman. M pa t ap vivan. M pa t ap vivan. Alò, Wendy te pale avè m. Wendy fè erè li. Wendy potko wè klè, gen bagay li potko konprann. Li fè mizik li, li mete kèk bagay. Aprè sa, li ekri mwen, li rele mwen. Wi, li te eskize l. Wendy te eskize l. Li te mande m padon e mwen te padone l. M te padone l. M te padone l byen avan ke li te vin ekri m, vin rele m. Paske mwen menm, mwen te wè ke l pa t konn sa l t ap fè yo, paske mwen te avè l nan tout moman sa yo. Alò guys, m pa pral montre anyen. Pandan m ap pale avè nou la, m pa menm gad kòmantè yo menm. M te jis vin pale pou m di kèk bagay, pou m mete les points sur les i. Paske nou pa t ap menm jwenn mwen live. A 9 è, m te deside m di m p ap live, paske mwen gen anpil moun ki bezwen pran daso, ki bezwen fè views sou do m, ki bezwen fè like sou do m. M pa t ap deside pale, manman m te di m pa pale. E m te di m ap pale kanmenm, paske m pa yon lach, depi w wè m di yon bagay, m kanpe dèyè l. Dan, m kanpe dèyè l. So, m pa konnen si nou gen pou n pale ankò. E si nou gen pou n pale ankò, se aprè yon live ke Wendy ap fè, aprè pale l ap pale. Aprè yon tweet, m pa bezwen konn sa l ap ye. Paske nan plas sa m fè, nan plas sa ke mwen fè a, se Wendy ki ta sipoze fè l. Si m t ap fè l, m t ap fè l depi lè bagay la te fresh, lè tout moun t ap pale tenten, lè ke Wendy t ap fè videyo, m t ap fè l. Non, m pa bezwen ni buzz, m pa pran nan pwovokasyon, m pa pran nan anyen. M fè l la, se plis pou lave non fanmi m, lave non manman m. Paske m wè non manman m ap site mal, sa vle di se ke se manbo, etc. So, se pou sa m te fè l. Sinon, nou pa t ap menm jwenn mwen live aswè a menm. Da dòmi tou nan je m. Epi moun k ap pale tenten yo, kontinye, kontinye. Men, make sure ke lè n ap pale konsa, vin a prèv. Vin a prèv pou n montre ke Chichi se manman demon. M pa gen twòp tan. E m prale. Kontante nou de sa, paske nou pa t ap jwenn mwen live aswè a. Maten an, alò. Nou pa t ap jwenn mwen live. Gen anpil moun ki konseye m pa monte live. Men mwen menm, depi w wè m fè yon bagay, depi w wè m di yon bagay, m kanpe dèyè l. Avan m di l, avan m fè l, mwen reflechi. M pa bezwen konseye, m pa bezwen anyen. Depi w wè m di l, mwen fè l, m kanpe dèyè l. Li gentan minwi 45, m pa gen tan pou m pèdi ankò. Sa e lè dòmi l ye. M pa menm gen anyen nan tas la ankò. Ban m depoze l. Thank you guys. Mèsi paske nou te live ansanm avè m. E m pa gen anyen m pral montre, m pa gen anyen m pral pwouve. Sou ti tèt telefòn sa nou wè la, ansyen iPhone mwen an, li gen tout bagay ke m te ka pwouve nou. Non, nou pa Bondye. Nou pa Bondye. M gen pou m al jije devan Bondye. Nou pa Bondye, m pa vin nan tribinal. E Wendy tou se te nèg mwen l te ye, m pa gen pou m al mete imaj li nan lari, m pa gen pou m al di kwakseswa. Paske nou te gen yon relasyon prive. Nou te, m ap repete pou nou, nou te gen yon relasyon prive. Lè nèg mwen te konn ap ban m pwoblèm, nou pa t janm konnen. Lè m te konn ap bay nèg mwen pwoblèm, nou pa t janm konnen. Lè nèg mwen te konn ap fè m dous, nou pa t janm konnen. Lè m te konn ap fè nèg la dous tou, nou pa t janm konnen. Sa vle di la, gen bagay nou pa oblije konnen. Se Wendy ki pou vin di yon mo, ki pou vin klarifye kèk bagay. Si nou vle voye monte, se bagay ki gade nou. Si nou vle pale, sa se bagay ki gade nou. Men, m te gen yon relasyon prive, m pa t gen yon relasyon, e kòmsi m pa t ekspoze relasyon m. Se prive l te ye. Nou tande? So, si gon bagay pou di, se Wendy k ap di l. Next time nan. M pa menm rantre dans les détails. Si m ta gen pou m di, m t ap di twòp. Men m p ap rantre dans les détails. Wendy, please, bay fanatik ou yo eksplikasyon sou sa k te fèt la. Menm lè w pa fè yon live, menm lè w pa fè yon videyo. W a fè yon tweet pou eklèsi yo. Mwen menm, m p ap janm manman demon. M pa manman demon. M pa t manman demon. M p ap janm manman demon. E m p ap janm manman demon. Paske kè m pur. M twò bon. E tout nèg ki, pou m fini, tout nèg ki te bezwen on chichi nan vi yo a, m pa fasil. M pa fasil. Pa eseye vin nan DM mwen. M pa fasil. Ok? Mwen, ban m repete. Mwen pa fasil. Sa vle di pa menm vin antre nan DM mwen pou vin fè tenten, mwen pa fasil. Sa m te fè pou youn, m pa fè l pou lòt. Paske m pran leson. Ok? Toujou kenbe sa k nan tèt nou yo. E m pa Bondye, m pa la pou m jije pèsòn moun. N a wè verite a, n a konn verite a. So mwen la, mwen sou kont Bondye, mwen te toujou sou kont Bondye. Epi, n a wè sa k ap fèt. M ta swete nou pa wont. M ta swete nou pa wont sèlman. Sèl sa m ta swete. Avan m ale. Hey, woy, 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 woy. Avan m ale, ban m li kèk kòmantè. Woy, woy. Pa al nan DM Piana. Woy. Oh, oh, oh. Guys, m ale. Wè, lè sa, e lè pou lougawou vole. Nou wè m pa vole, sa vle di nan gon ide. Thank you, thank you. Bye bye. Bye bye tout moun. M pa gen plis bagay ke m ap di. Ke mèsi ankò yon fwa a tout moun ki te sipòte m, a tout moun ki te la pou mwen, moun ki te remonte moral mwen, moun ki te ban m konsèy, moun ki te prezan, atis, fanmi, zanmi. Mèsi, mèsi, mèsi. E m ap di nou ankò yon fwa, bon, m potko di nou sa. Lave men nou e evite ale pre moun. Lave men nou ankò yon fwa, mezanmi, sa se yon bagay ki enpòtan. Evite manyen vizaj nou, tou nen nou, bouch nou, zye nou. Epi si nou ta santi nou gon sentom, rete lwen e pwòch nou pou nou pa pwopaje li. E nou konnen ke kowonaviris se yon bagay k ap fè aktyalite dans le monde entier. Alò, please, please, evite, evite, evite pwopaje li. Sa se yon bagay ki serye, menm lè ke anpil Ayisyen ap di pa gen kowona Ayiti, e pa nou ki pi chanse ke tout lòt peyi yo, gran, gran, gran peyi ki devlope yo. So, pran prekosyon. Mèsi, mèsi. M pa gen prèv pou m bay. M gen tout bagay sou sa a, pandan n ap gade a. Tout bagay mwen sou sa. M gen menm gen ex mwen ki t ap di m filme m, record mwen sou sa. M pa gen anyen pou m pwouve pèsòn moun paske se te relasyon prive m. Si gon bagay pou demanti, se li k ap vin demanti l. So, ann tann li. Olye ke nou rete nan pwèl mwen, si m ta gen pwèl, ale nan pwèl pa l, si l ta gen, pou nou ta ensite li pale oubyen di yon bagay nan sijè sa. Paske mwen menm m pa t gen anyen pou m te di. Ke lavi fanmi m, lavi tèt mwen nan sitiyasyon sa. Ok, lè sa e lè dòmi li ye, oubyen lè vole, m pa bezwen konnen. M pral ale. Bye bye guys. Mèsi paske nou te la avè m. M renmen nou. Mèsi a tout vrè fanatik mwen yo. E m renmen nou, m renmen nou, m renmen nou, m renmen nou anpil. Mèsi a fanmi m ki toujou sipòte m nan nenpòt sa li ye a. Fò m di nou ke manman m, manman m te la avè m, ap mete limyè. Yo pran kouran, pase dèlko, mete tout bagay, di non, Fò pale nan bagay sa paske mwen menm, m pa dis, m pa dat. So, mèsi, mèsi a fanmi m. Wòl Filistin. Anastasia Philistin, Fahimi Philistin, Louise Delia, Jean Faustin, Myriam, tout moun ki te la avè m yo. M ap di nou mèsi, mèsi pou sipò nou. Mèsi pou tout zanmi, Was, Beyoncé, tout moun ki te ekri m, tout moun ki te rele m, Ramsès, k ap di m fò m pa live. Non, lè m fè yon bagay, fò m kanpe dèyè l. M kanpe dèyè li konsa m ye. Depi m di yon bagay, m fè yon bagay, m ap kanpe dèyè l. Men m pa pral rantre nan lè detay. Ok? M pa wè nèg ki t ap pale tenten an. Men, m swete Bondye kouvri li. Bondye kouvri li, l a jwenn plis followers, l a jwenn plis like, that's it. Li p ap janm gon non. Li p ap janm on moun. So, mèsi. Mèsi paske nou te live ansanm avè m. Paske nou te gade live la. Dòmi kòmanse nan je m. Paske mwen m kòmanse granmoun. Bye bye. Bye bye tout le monde. Bobby Store. Yo ap rete wi. Ok, avan m ale. Bobby Store. Mon amour. Vi. Tripotay.